Istwa kochon a bourik la. Pran ti chèz ba w, chita pou tande istwa sa a. L ap ede w, l ap itil ou. Pa bliye se chanèl pa w la aba chèba. Bourik la te rete nan menm lakou avèk kochon an. E nan lakou sa a n te twouve poul ak mouton e latriye. Bourik la te konn ap manje zèb pandan tout jounen. Pafwa, li konn pa jwenn ase zèb pandan jounen an, tout leswa l ap manje zèb, pandan ke kochon an kouche, l ap viv lavi l. Bourik la, se pandan tout solèy midi, se pote chay, manje, mete ba boukèt, al nan mache avè l, pote chabon, pote tout kalite chay lou. Pafwa bourik la konn santi l dezole. Pafwa yo konn al mare l, li pa menm jwenn ase manje pou l manje. E pafwa l konn ap reflechi, l di, pouki se mwen? Lè l gade kochon an, li wè kochon an kouche, l ap pran plezi l tankou yon moun ki nan plaj. Bourik la, o Jezi! Pandan ke yo pote tout bèl kalite manje bay kochon an, vejetal, mayi, bon fwi! Epi li menm, podyab, se vye zèb chèch l ap manje. Pafwa yo mare l kote ki gen wòch ase, li pa jwenn manje ase pou l manje. Men, tout lasent jounen, bourik la ap plenyen, li di, poukisa m pa t yon kochon? Lè konsa, m ta kouche tou, m ap pran plezi m, yo ta pote bèl fwi, bèl mayi pot ban m, se pa nan zo wòch la yo ta vin mare m. Epi, kochon menm ki rete l ap tande bourik la k ap plenyen, Pi kochon santi l ap viv yon privilèj ki ekstraòdinè. Bourik la pafwa l fè gwo rèl pèsòn pa tande l. Epi, pandan yon jou swa, pandan bourik la ap manje zèb epi l apwoche bò fenèt la, l tande mèt kay la k ap di, bon, e tande non, kochon an kòmanse bon wi, li kòmanse gra. M panse ke demen swa lè konsa, n ap ka prepare l pou soupe a. Bourik la sezi lè l tande bagay sa, epi l al kouche yon kote, bourik la santi l dezole, paske l pa t ka kwè sa l te tande a. Waw! Bourik la fè tout nwit la l pa dòmi. Nan maten l leve bonè, l ap manje zèb timidman. Ebyen, lalin nan te apèn ap antre anba nwaj yo. Epi, lè bourik la al gade nan pak kochon, l pa wè kochon an. Epi lè l apwoche bò fenèt la, l te sezi pou l wè gon reyinyon t ap fèt. Tout moun te chita sou tab e yo t ap di eksperyans yo. Epi nan menm moman an, gon mesye t pran lapawòl, li di, waw, vyann kochon sa te gou. Vyann nan swa. Paske ou konnen se avèk tout vejetal, bon vejetal, nou te swen kochon an, sa vin pèmèt vyann nan te swa. Bourik la met de men nan tèt, li sezi. E lè sa bourik la vin konprann, tout angrese yo t ap angrese kochon avèk tout vejetal sa yo, bon fwi sa yo, ebyen, se prepare yo t ap prepare yo pou dine familyal. Bourik la te dezole, epi l te kòmanse mande Bondye padon. Leson moral, Frè m, m konnen anpil fwa w vle konpare lavi w avèk lòt moun. Pafwa, ou konn wè entèl marye, ou konn vle, ou konn di se mwen k te pou marye a. Pafwa, ou konn vle fè siksè entèl fè nan travay li a. Pafwa, ou konn vle moun k ap resevwa tout meday sa yo nan plas entèl. Pafwa, ou konn di, poukisa se pa mwen k te gen pitit oubyen gradye oubyen fè siksè sa a moun ap leve pa touyayè. Men kite m di w, lavi chak moun diferan. Pa janm konpare vi w a pèsòn. Paske nou chak gon destine diferan. Moun ki rive anvan w lan, gen dwa se la l ta prale, ou menm, menm si w wè l pase sou ou nan wout lan, e l rive devan, pa enkyete, paske ou pa konn kote Bondye pral avè w. Kapab ou prale pi lwen pase l. Pa janm konpare vi w avèk pèsòn nan wout lavi. Si w wè entèl fè siksè anvan w, pran kouraj, avanse toujou. Ou pa janm konnen ke siksè pa w la, si l p ap fè pi gwo enpak nan mond lan. Menm si w pa gen kay jounen jodi a, bandi rantre l pran kay ou, li pran katye w, w ap dòmi nan semetyè, w ap dòmi sou plas piblik, rete konfye nan Bondye. Pa janm konpare vi w a pèsòn. Li nesesè pou w pase tout sa w ap pase la yo. Demen si Dye ve, lè ke w vin genyen opòtinite pou w pale, pou w kapab di ki kote w sòti. Ou konn doulè, Sa ke w ap travèse jounen jodi a, k ap fè w kriye a, ki mete dlo nan zye w la, demen si Dye vle w gen pou w rakonte l avèk yon souri sou lèv ou. Demen si Dye vle w gen pou w panse avè l avèk yon souri. Pa janm konpare vi w a pèsòn e pa anvye sò lòt moun. Lè konsa, non w p ap site nan vye zak malonèt. Avèk pasyans, w ap jwenn trip fomi, e avèk pasyans, w ap sòti kote w ye a. Pa bliye ke w inik. Se ou menm sèlman Bondye fè avèk kapasite k anndan w lan. Nan kazye w ye a, Bondye fè w konfyans, Bondye mete w la pou triyonfe, pou chanpyon. Pa pèdi tan nan konpare tèt ou a pèsòn, sa kapab aji sou destine w e sa ka fè w pa janm rive kote w dwe rive a. Rete soude, rete fokis! Aba Shema TV pote konsèy sa pou ou e w ap wè w ap rive o non de Jezi.